Non, tande. Non. Pa fè fo fim. E Lè w di pa fè fo fim nan, sa, oh, misye gen M sot pran san m gade entèvyou zanmi avèk Carel, m wè wout kochi k ap fèt. Lese konprann sa yo vle. Tande moun pral konprann sa yo vle. Manti. Fò n pa fè sa mesye. Si n ap frape, frape! Non, ban m di w yon bagay. Gon diferans ant jan w konprann li e jan m fè l. Pa vin fè m sa la. Pa vin pran pòz baki nou pou n ap di. Tande, nou pral di m responsab sa m di, m pa responsab sa w konprann. Non, pa vin ban m frap sa yo mesye. Ah. Tande, se pa bay frap baz. Èske w konn depi kilè mizik sa la? Sa e tout sa son istwa Dayiti w ap envante kounye an la. Oh waw sa vle di ou panse menn m pa gen kran pou m parèt pou m di men kisa k ap fèt? Non ou pa gen kran non. Oh waw. Baz. Ou pa gen kran. Ou pa gen kran. Non baz. Ban m di w, m padone w pou sa w pa konnen but an verite Dieu m se dènye limit la. Kenbe padon lan pou ou, pa vle padone m. Non, fò m padone w paske jan w mete l la e kòmsi m ta di w se yon bagay ki te planifye, ke n ap eseye fè wout sou kote, kòmsi m ta di w gon bagay nou pè. Oubyen gon bagay nou pè. Men sa m ap di nou. Yon ti konsèy m ap ba nou, nou menm. Ou wè dosye fanm ak gason. Sitou lè e atis parèy nou, m pa konnen non, nou ka envante istwa wi. Nou ka envante nenpòt ki istwa. Kòmsi nan sosyete a k ap pase. Ou wè lè nou frape, lè yon atis parèy nou pran frap, epi sitou si moun sa te zanmi nou, nou trip sou li, gon bagay ki rele karma k ap tounen vin jwenn nou. Baz, premyèman, m pa kwè nan karma. Karma s on pinisyon ke w chwazi bay tèt ou pa rapò a kwayans ou. Ou konn nan kisa m kwè? M kwè nan aksyon ke w seme li w rekòlte. So pou m di w byen, mwen menm pèsonèlman mizik sa fèt anvan kèlkeswa skandal. E mwen menm antanke atis, kèlkeswa pwoblèm mwen gen avèk on nèg, m konn kòman pou m fè fas avè l paske se pa yon moun ki pè moun baz. Sa vle di ke lè m parèt m wè ke gon reyaksyon pa rapò a sa a sa ki fèt. Baz, Fò m bay pozisyon m. Pran ti poz pou mwen pou m eksplike yon bagay senp. Ou wè jalouzi menn. Jalouzi e bagay ki fini a lavi moun menn. Ou wè, yon nèg ou gen dwa pran pòz fò w, ou gen dwa pran pòz pwisan, tou pwisan. Bon, ou wè lè w renmen yon moun, epi ou blese, m pa pale de istwa ou konnen an non, men ou wè lè w blese nan lanmou, li afekte w. Wi, eben se sa k fè m ekri vès mwen an. Li afekte w anpil. Lè l afekte w, ou konn kisa l fè w? Li ba w yon pakèt bagay tankou ou gen dwa pa menm ka dòmi nan nwit. Ou gen dwa pa fè pèsòn moun nan ankouraj ou konfyans. Ou gen dwa pa menm ka manje. Ou gen dwa vin mèg. Ou gen dwa vin lèd. Ou gen dwa vin neglijan ak kò w. Lè sa, li gon enpak natirèl, li kraze tout sistèm ou nèt e moun k ap gade w ap wè l. E ou wè, istwa sa a nou chante sou li an la, si n ap analize, n ap wè piti a se yon piti ki, m pa konn, m pa p antre nan dosye a paske m pa konnen l, m pa ka jije, m pa ka bay opinyon m sou li. Men nan peryòd w ap wè misye se yon nèg ki te gen yon pwoblèm k ap domine l, ou ka sonje rapò foto ki te sòti nan Sumfest la. Bon m di w yon bagay. Sa te deranje yon pakèt moun, sa te deranje fan misye. E sa vle di son moun ki te nan pwoblèm, ki te bezwen sipò moun ki nan menm biznis avè l sitou. Mwen menm, m pa kyè de misye, tankou nan sans ke mizikalman palan. Tankou, se konpetitè m tout nèg yo ye nèt, ou menm, misye, lè Baky, lè Trouble, tout lèt nèg, m konsidere nou tout kòm konpetitè. Paske se yon biznis n ap fè. Bon m di w menm. Men, gen de sitiyasyon k ap pase nan lavi yon moun, dèfwa fò nou pran rekil, fò nou pa tou pwofite ap bay frap. Bon m di w yon bagay. Paske wè frap sa yo, yo konn agrave sitiyasyon an, tande mesye. Bon m di w, m apresye, tande byen sa m pral di w la, e m ta renmen w pran swen w pou tande chak grenn fraz ki pral sot nan bouch mwen nan moman sa yo la. M apresye entèvansyon w pa rapò a sitiyasyon an pou fè yon mesaj pozitif pase ki pral fè w parèt tankou yon bon moun. Trè bèl bagay. But tande byen sa m ap di w la mwen menm. E mèsi paske w konsidere m tankou yon konpetitè. E onètman mwen menm, m pa konsidere w tankou yon konpetitè, m gen respè pou ou paske ou fè anpil travay kòmsi ki mete w nan yon nivo ki fè tout moun gade w. Ou aspire m fè plis. But ou pa konpetitè m. Kounye a la, dezyèm bagay m ap di w, mizik sa fèt anvan skandal la. And mwen menm fò m eksplike kijan m santi m pa rapò avèk sa m fè a paske on atis li gen libète dekspresyon pa l. M pale de sa m santi brother. And pa gon mizik mwen fè, ni pa gon moun kòmsi si k ta gon pwoblèm avè m oubyen nan kèlkeswa fason an, m pa ka mache pran l. Èske w konprann? And sesi kòmanse sou misye ou menm oubyen whatever moun li ye a. M pa gen pwoblèm sa. Paske mwen menm antanke atis. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la siw potko fèl deja, j'aime vidéo a, patajel avèk zanmiw fanmiw konsa wap bay chanèl YouTube la fòs poul pote plis vidéo pou ou, se la nap diw babay nap rewè nan yon lòt vidéo.